J'ai deux bonnes nouvelles pour vous. Une bonne nouvelle et une très bonne nouvelle. Kisa n ap chwazi? Bonne, très bonne, bonne, très bonne. Bon. La bonne nouvelle, c'est que le Konpa Pack de Ish the Producer, li soti, li soti. E nou konnen l deja, mwen nan brèf, mwen sousye avèk beatmaker m yo, piyanis mwen yo. Donk, m ap mete lyen an, jan w wè imaj lan, m ap mete lyen an nan deskripsyon. W ap wè l, annik klike sou li, epi al pran pa w la. W ap pran jwenn tout son yo, tout son wè, jan w wè Nickenson Prud'homme ap byen sonnen nan albòm, nan mizik Harmonik la, yo gen son sa yo ladan l. Jan w wè ti mesye yo la ap update, ou pa ka, mentnan w an 2022, ou pa update. Genyen l nan pak lan. W ap jis al klike sou lyen an epi pran pak pa w. Gen menm yon pak gratwi nan menm lyen an, w ap annik pran yon pak gratwi. Gen yon pak gratwi. Donk, Ish the Producer ban nou de pak gratwi paske m mande l pou nou. Donk, dikou, li ban nou l. Konnen, an brèf, Jiji Mizik, nou sousye de sa. Donk, nou pral pati avèk mizik Harmonik ki se Maturité. Mizik sa, mwen te wè teaser lan e m te di nan yon kòmantè, si gon gwoup ki poko soti albòm, gentan soti albòm, paske sa m wè Harmonik la e bay la kòm yon ti avangou la, sa k ap vini an genlè l p ap piti non. E anplis, il semblerait que, bon, tèlman gen montaj ki fèt nan la, nan deyò a, men Mechans-T featuring nan albòm nan e Vag Lavi featuring nan albòm nan. Mezanmi. Se yon albòm ki rich, nèg yo melanje konpa, nèg yo melanje konpa rap e melanje rabòday rap, bon, ke Richie konn abitye fè avèk Klass, men avèk yon atis rabòday e yon atis rap. Yo, albòm sa li gen divès e inivè ladan l e m pa ka tann menn pou m tande albòm sa. Donk, m envite nou e al gade videyo a. Pandan se tan nou pral reyaji ansanm avèk mwen. Donk, dikou, vwala, nou konnen l deja, pataje, kòmante, abone, fè l mezanmi, lage yon ti pous ble, aktive klòch lan pou ka jwenn notifikasyon nou yo. Wè wi. Donk, nou prale. Misye fini a tout bagay. Mesye oo, chè, misye resi antere liv sa k ap fè l kwense moun adwat agoch sa. Gon liv ki rele Kwense moun? Ki kote liv la vann silvouplè? Wi, nèg sa yo, nèg sa yo se evènman men. Matirite se lè w aprann renmen nan yon lòt nivo. Matirite se lè w damou malgre tout vye defo. Et il y a une chose que j'ai jamais, j'ai jamais, j'ai jamais compris. C'est pourquoi vous les meufs, lè yon nèg fè nou yon demann an fiyansay, nou kriye. Poukwa? M pa janm konprann bagay sa. E m chèche konprann poukisa n ap kriye konsa, m pa ka konprann. E donk, m menm mande avèk l'amour de ma vie. Li pa ka rive ban mwen. M mande manman, bon, manman pa janm di m si l te kriye lè yo te mande l an fiyansay. Bon, konn granmoun yo, pa m bezwen di nou. Mwen fin bat kò m. Mwen fin bat kò m nan lari a. Mwen fin bat kò m. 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 Mwen fin bat. Lè ou fin bat kò w nan lari a, ou pote ti rès la ba Jezi. Matirite se lè. Waw, m renmen sa. Toulouloutouloutou. M renmen sa. Menm si m pa konn chante, men m arive fè l kanmenm. Ou pran konsyans lè a rive. Matirite, Ey, gon. Gon liy gita anba mizik lan, mesye. Wè kas sa, m pral achte yon lòt kas, hein, paske kas sa li kòmanse vye. M pral achte yon lòt kas. Men pa kont, lè w gen bon kas, w ap tande mizik, e w tande tout liy nòt yo, tout enstriman ki sou mizik la, men pa kont, gon liy gita anraje anba mizik sa, waw! M gen enpresyon genlè se li t fè mizik lan bèl konsa. Mwen fin bat kò m. Eh, pote ti rès la ba Jezi. Gon lòt kesyon m ap poze. Men poukisa laplipa de maryaj k ap fèt, temwen maryaj la toujou pi anfòm ke la marye? C'est la question que je pose. A vle di medam k ap marye yo, nou pa ka chwazi yon temwen ki pa pral ban nou pwoblèm ak mari nou? C'est la question que je pose. Non, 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 oh, m poko prè. Ah, non, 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 oh, mezanmi, solo a pa ka ale konsa, m poko prè. Ah, non, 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 fò m prè. Lò, eh, oh, mezanmi. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa non. Tande, eh, tande byen, tande byen, w ap wè jan nèg yo akòde vwa yo. Pou moun k ap di konsa ke Nickenson Prud'homme, Nickenson Prud'homme pa konn chante a, kijan pou l te chante? Fò l te tranble vwa l? Fò l te fè Non, moun k ap pede di Nickenson Prud'homme pa konn chante a, al revize, tande, oke? Al revize. Kisa k konn chante? Kisa ki konn chante? Ou gen dwa ka chante, men w pa konn chante. Ou gen dwa gen bèl vwa, men w pa ka chante, men w pa konn chante. Le tik se ke si moun nan ap chante, li pran nòt yo byen, li konn kilè pou l monte, li konn kilè pou l desann, li pran nòt jis yo byen, li konn kilè pou l fè. Chante se trè teknik. Chante se pa senpleman rezime a bèl vwa. Ou gen dwa gen bèl vwa epi lè w ap chante tout moun fatige tande w. Pandansetan, yon moun ki pa gen bèl vwa, lè l ap chante, wow, se enkwayab. Bitova Oba, misye gen bèl vwa? Non. Manno Chalmay, misye gen bèl vwa? Non. Pandansetan, nèg sa yo, lè y ap chante, moun anvi tande yo. Bagay la se teknik li ye. Ou pran nòt yo jis, ou pran nòt yo byen, ou chante byen, li agreyab nan zòrèy moun, epi vwala, on s'en fout ke ou gen bèl vwa. Wi, ou gen bèl vwa, se an plis. Se an plis. Ou gen bèl vwa, al nan konkou, oke? Al nan konkou, montre ke ou gen bèl vwa. Men depi ou konn chante, ou ka chante, vwala, fè sa w gen pou fè. Ou pa bezwen se nan konkou pou ale pou moun sètifye ke ou ka chante. Depi ou ka pran nòt yo byen, ou ka entèprete yon mizik byen, ou pa detone, ou pa fè tenten nan yon mizik, ou ka chante e ou konn chante, se bon, ou gentan la. Aprè, si w gen bèl vwa, oke, se yon plis. Ou pa gen bèl vwa, ou konn chante, sa va. Moun k ap di Nickenson Prud'homme pa konn chante yo, netwaye zòrèy nou. Nou bezwen Jezi nan lavi nou. Woy! Ey, gon gita k ap fè tan, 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 tan. E non men, Nickenson Prud'homme m anvi al fon ti jwe kibòd. Bon, wè, pou moun ki bezwen wè. Nou panse m pa konn, nou panse m pa gen bagay pou m jwe kibòd? Non, m gen, t'inquiète, m pral montre nou. La, sa e piyano, e la m travay. Sa e piyano bagay studio mwen, m gen bagay kat son mwen ki la. Donk du coup, m travay, m travay. Ou pa bezwen pè, m travay, vwala. Hein? Donk du coup, se Lè m ap pale konsa, m ap bay kèk ti konsèy, se ke m konn sa m ap di a. Yo, Nickenson Prud'Homme, m genlè pral travay, m pral travay son sa, wi. Sitou Ishmael, Ish the producer. Fenk lage yon pak la, m pral telecha, m pral achte pa m nan, epi pou m al pou m bay son, son sa, se son sa m bezwen. E w ap jwenn li nan pak la wi, son sa. Son sa w ap jwenn li nan pak la, ok. W ap jwenn son sa nan pak la. Pral gen plen wi. Pral gen plen wi. Men, poukisa mesye yo, lè nou devan otèl, lotèl la, lè fanm nan ap vini, gen nan nou ki ap kriye? C'est la question que je pose. Non, mizik la, li vrèman bon. E mizik lan dire 5 minit. M pran 3 minit nan mizik lan e nan videyo a. Donk, dikou, al fin gade rès la, ok? M envite nou al fin gade rès la. Se yon bèl mizik, se yon mizik ki vrèman dope. E Harmonik pa janm soti yon mizik ki fè m desi. Menm mizik ke l te soti ansanm avèk ti dam nan, e ke m te, ke m reyaji sou li deja, mizik lan bèl. Li ekstrèmeman bèl. M renmen, yo, tout sa Nickenson Prud'Homme fè, eskize m, man, m renmen sa, man. M renmen travay misye. Vwala, se la nou rete. Jodi a, m te pote yon pakèt bann bòn nouvèl pou nou. Deja gen 2, gen pak Ishmael lan ki soti e gen youn ki gratwi ladan. W ap annik klike nan lyen an ke m ap mete nan deskripsyon an. W ap annik klike ladan, epi ou chwazi sa w vle a. Si w vle pran sa k gratwi an, pou gen, sa k gratwi an, li pa gen anpil son ladan. Li gen 2, 3 son ladan. Men m envite w vrèman achte pak li fenk soti an la. Li genyen son Nickenson Prud'Homme yo ladan, li genyen son tout nouvo kibòdis ou wè k ap vini yo la. E se pa de son ansyen, nèg yo modifye son yo, yo modifye son yo, e Ish the producer, misye li bon nan sa, nan fabrike son, yo, misye bon nan sa. E si w bezwen yon travay de Ish the producer, annik mete sa nan kòmantè a, epi m ap antre an kontak avè w, m ap mete w an kontak avèk li, epi l ap fè sa ba ou. Se te reyaksyon an brèf pou Harmonik Maturité. Ciao!